Shit, man. Ane pase, Nwèl te rele m, mwen ane sa l pa rele m, man. Sa k pase? Ban m rele misye m wè sa k pase, man. Alo? E pa ane sa ou pa rele m menm, sa k pase menm? Ah, ou pa gen chaj? Nèt ou fini? Epi ok, pa gen pwoblèm. M ap tann ou. W ap desann Ayiti ankò oubyen w Ayiti? E pa w di w pa gen chaj? Yo! Oh, sa k pase? Sa k ap bay la, Lady? M sot deyò lakay ou a menm epi w di m ou pa la menm? Non, m pa t la non, ou konnen. Nwèl sot rele la li di konsa lap bay kado m wè m pa janm wèl m pa konn si misye gentan Ayiti la non menn. Chak jou mande fo kòch ki bay pou Jezi a toujou di lap vini lap vini lap vini poko janm ka vini la. Mwen m pral relel la m pral konseyel m pral dil pigol vini. Paske depil vini la nèg yo pap bal legen. Ou wè si tonton Nwèl te vini yo tap kidnapel? Jezi li menm depi nan èpòt la yo tap fout li 4 bal nan tèt. Hey!